Bonjou, bonswa, se Fridou Actualité TV HD ki antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo kote ke nou pral pote pou ou. E nou fè ti videyo sa, se vi a yon rimè kote ke nou kapab di ki t ap sikile sou YouTube la, e yon pakèt moun k ap di yo ka montre moun yo kòman pou y al verifye si moun dezabòne avèk yo. Wi, gen posiblite a, men jan yo t ap montre w li a, se pa sa ditou. Ou menm ki ta renmen konnen, ou menm ki fin fè abòne avèk yon moun ou gen dout sou li, ou ta renmen wè ke èske moun nan dezabòne avè w, w ap sèlman swiv ti videyo sa jiska lafen pou kapab verifye si moun nan dezabòne avè w. Nou pral montre w sa nan fason ki verite a. Donk, ti videyo sa pral gen 2 etap, nou mande w rete branche, swiv 2 etap sa yo. Ok timoun, nou tounen pou nou kapab prezante w premye pati videyo a, jan nou te di w la, se yon videyo k ap gen 2 etap, nou pral montre w premye etap la, ki se yon etap ki fos. Ok, yon etap ki fos kote ke nou pral montre w ke zanmi an te voye montre nou, men kòman yon lòt zanmi te voye montre l kòman pou l al verifye, men kòman moun yo ba l fake, moun yo pa abòne avè l. Ok, pa bliye ke m te di nou, li te voye yon lis non moun ban mwen via yon screenshot, yon seri screenshot li te fè. Donk kounye a la m pral montre nou, men ki fason li te di m m al verifye. Mwen menm m te kouri al gade pou mwen, men kòman li te di m fè. M al nan Chrome, m al nan Chrome, jan nou wè m al nan Chrome nan la, ok. Epi m al nan Chrome, m tape YouTube Studio. Ok, m tape YouTube Studio. Ok, m monte sou YouTube Studio. Lè m rive nan YouTube Studio, n ap wè YouTube Studio make la, https double slash studio pwen tatatata, epi m klike sou li. Li pral voye m egzakteman sou chanèl mwen an. Sou tableau de bord nan YouTube Studio chanèl mwen an, la. Ebyen, men sa l te montre m pou m fè. Ok, m pral fè yon ti zoom la pou m montre nou. Donk, li di m al la. Ok. Li di m al la, kote ki make tout affiché a. Ok. M klike sou tout affiché. Kounye a la, men yon lis non moun li ban mwen. La n ap wè yon lis non moun ki la. Vwala. M fè yon ti zoom aryè. Pa egzanp la, nou wè nou gen Télé Régine. Kote anfas non Télé Régine la make se dezabòne. Se dezabòne sa, mezanmi, se li menm ki te ba moun yo pwoblèm, ki fè yo pran nan mera a. Ok. Lè moun nan wè devan non moun nan make se dezabòne, pou li menm, moun sa dezabòne avèk li, se pa sa ditou. Cela veut dire que moun sa ki make se dezabòne a la, depi w ta klike sou non l la, w ap dezabòne avè l, se sa sa vle di, ok? Se sa sa vle di. Depi w klike sou non l la, w ap tou dezabòne avè l. Moun sa ki an ble la, sa se yon moun ki vin sou chanèl mwen, al abòne avè m san ke li pa fè echanj abòne avè m, w ap wè li an ble la. Depi m klike sou non l la, an ble, m ap tou abòne avè l. M pral montre nou sa byen rapid. M pral klike sou se dezabòne Télé Régine nan la, n ap wè kòman l ap parèt. Nou wè kòman li parèt kounya? Li parèt an s'abonner. Sa vle di m gentan dezabòne avèk Télé Régine la kounya lontan. Ok, m pral retounen abòne avèk Télé Régine la aprè. Ok, ki kounya la, m gentan abòne avèk Télé Régine ankò. Gon diferans avèk se dezabòne timoun avèk s'abonner. S'abonner, se toujou, se yon vèb pwonominal li ye, se dezabòne se yon vèb pwonominal li ye. Dezabòne, sa vle di ou dezabòne avèk moun nan. Depi m klike la, se dezabòne, m ap dezabòne avèk moun nan. Kote ki make s'abonner a la, depi m klike nan YouTube Studio an la, se abòne m ap abòne avèk moun nan. Ok, se diferans moun yo pa t ka fè avèk se dezabòne pou yo menm, sa vle di se moun sa a ki gen non l la, ki gen se dezabòne ki make anfas li a, se li menm ki dezabòne avèk yo. Se pur mensonge, se, wi, se pur mensonge, ok, se manti, se pa vre, se pa konsa ditou. Jan moun nan montre a la, se manti, se pa konsa. Ok, nenpòt moun k an ble a la, se yon seri moun, pa egzanp, se swa ke moun sa m pa genyen l sou kont mwen, kont ofisyèl mwen an, se swa lè m t al fè l avè l, m pa t ka ba li sou kont mwen, m ba l sou yon lòt, oubyen moun sa a, li vini, li fè abòne avèk mwen san ke m pa t mande l, ok, paske m gen anpil moun ki abòne avè m san ke yo pa fè echanj abòne avè m, yo ret chwazi abòne avè m, ok. Sa se premye pati etap la ke m kwè tout moun ki pral gad ti videyo sa ap konprann ke sa se mansonj e ke li pa vre. Moun, kounye a nou pral tonbe nan dezyèm etap videyo a, dezyèm pati videyo a, kote ke nou pral montre w avèk tout fyabilite, avèk tout palpabilite, kòman ke w kapab verifye èske yon moun dezabòne avè w, èske yon moun te ba w fake. Ok, ann al swiv. Ou pral sou YouTube. Anote, oubyen nota bene, oubyen note byen, e ke lè w ap fè, lè pou al verifye moun sa ki te ba w fake la, se pa sou kont ofisyèl w ap pou fè sa. Pran yon lòt kont. M pral montre w sa rapid. Ou pral nan YouTube la, w tape non moun ou gen dout la. Pa egzanp, m ap tape DG Prod. Pa egzanp, se DG Prod m fin fè abòne avè l, la m gentan mwen m abòne avè l la, tout moun wè m abòne avè l la, m aktive klòch pou li. E se si li menm m gen dout ke l pa fè l avè m. Kòman pou m fè sa? M ap pran yon lòt telefòn pou m fè travay sa yo m ap montre nou fè la, sou yon lòt kont. M ap tape sou non DG Prod. Bach, l ale. Sa m ap fè, m ap wè playlist, kominote, bagay, videyo, m pral nan chèn. Bach, m m rive nan chèn. Nou wè? Men non moun yo. Tout non moun sa yo se non moun e ke DG Prod abòne avèk yo. Ou file, ou chache, ou chache, ou chache, ou chache, ou chache. Depi ou pa jwenn non w lan lis moun sa yo, ou mèt konnen DG Prod pa t abòne avè w. Ok? N ap wè la, men Bendjini. Bendjini se yon moun, anpil moun ki pral gad videyo a konn Bendjini. Donk Bendjini n ap wè klòch mwen aktive pou li la. N ap wè Merline Louis Charles, DG Prod abòne avè l, men mwen menm m pa abòne avè l, sa vle di moun sa m pa genyen l. Ok? Donk se sèl fason sa timoun, nenpòt moun ki vle al verifye tèl moun te ba l fake, pran yon lòt telefòn, pran yon lòt kont, al sou non telefòn, al sou non moun nan, tape non moun nan nan YouTube, epi al sou chèn li, al verifye tout kantite non moun li genyen l abòne avèk yo, depi n pa jwenn non nou ladan l, nou mèt konnen moun nan te ban nou fake, moun nan pa abòne avè nou. Pa bliye ke se te Fridou, zanmi pa nou, patnè pa nou, kolòn pa nou. Donk pa bliye ti videyo sa timoun, ou menm ki te konprann, ou menm ki te satisfè, ba l yon like pou nou, epi pataje l pou nou, epi pa bliye kite yon kòmantè si w gen yon bagay ke nou wè nou di ki pa sa, ou menm si w gen yon bagay ou konnen plis avanse, w a pataje l avèk nou. Tchaw tchaw! Mèsi anpil ou menm ki te pran le swen ou t ap swiv ti videyo sa jiska lafen, e pa bliye ke lè w fin gad ti videyo sa, pa bliye mete yon ti like pou nou, ok, pa bliye tou e pataje l pou nou avèk yon zanmi ki te gen dwa panse ke fason ke premye zanmi sa ki te voye lis screenshot sa yo ban mwen an, èske se te fason sa vrèman pou te verifye? Men mwen menm, m kwè ke depi w fè sa w nou fè a la, donk ou pral wè kòrèkteman èske moun sa abòne avè w, ak si li pa abòne avè w. Pa bliye tou, kite yon kòmantè pou nou si w gen plis esplikasyon w kapab mande nou. E pa bliye ke Fridou sa n ap gad la, tout moun ki konnen m, konnen m pa yon moun ki egoyis, e m toujou la. Se pa m ap fè pou tèt mwen, ok? Donk, nenpòt sa m jwenn, m dekouvri sou YouTube la pou kont mwen, oubyen yon moun ki te aprann mwen, mwen menm m prè pou m pataje l avèk nou. Pa bliye, ou menm ki gen yon zanmi w ki kapab gen yon dout tou, voye ti videyo a ba li, l ap gade l, li menm l ap ka fè menm bagay la tou, l ap kapab al verifye si moun nan te abòne avè l ak si moun nan pa abòne avè l sou pwòp chanèl moun nan, ok? Epi pa bliye, mezanmi, ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl la pou nou, pataje pou nou mezanmi, epi pou kapab ede nou avanse. Epi ou menm ki pral gad ti videyo nou tou, w ap wè ke nou gen piblisite, sa vle di gras a ou menm nou te rive fè 1000 abòne oparavan, e se si nou rive monetize, se gras a ou menm ki te vin sipòte nou chak jou lè nou konn ap travay di anpil. Donk pa bliye toujou kontinye ban nou sipò nou, epi sèl sa w kapab fè pou w kapab ede nou, se kite ti piblisite yo pase pou nou, kite pib yo pase pou nou, e avèk sa nou menm n ap kapab avanse. Donk pa bliye ke ou menm tou, ou pral rive yon moman w ap monetize tou, se menm bagay la ou pral mande m tou. Mèsi anpil e bizou pou nou medam, epi patnè m yo, mwen kore nou twòp trè fò. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo.